Bonjou guys, sa k ap fèt? E maten la nou fenk fin travay. Nou rive lakay nou e nou pral kontinye travay. Men, ban m pote yon ti nouvèl pou nou. E pou tout moun ki gen EIN yo, mezanmi, degaje nou al deklare EIN yo. Si nou pa fè sa, nou pral peye yon pakèt lajan. E, ou konprann, nou pral peye yon pakèt lajan. Men avan n ale pi lwen, ban m ban nou plis enfòmasyon. Si w bezwen bon lwil pou fè bab ou vin bèl, byen founi menm jan avè m, se Juju Natural Hair. Juju Natural Hair. Se li k ap fè koze. M ap mete foto a la pou nou, n ap ka wè l. E si nou bezwen kontakte li, nou ka kontakte li. L ap ede nou fè website, l ap ede nou fè label. E si w vle revann avèk li, mete non pa w sou lwil lan, l ap ede w. Sèlman, li di koute. Ok? Bon, se pa sa n vle di, ann ale. Pou moun ki pa vle kòmanse, e ki te vle kòmanse, ki t ap tann, men jodi a bagay yo chanje, yon LLC ki te konn ap nan 100 konbyen dola, 200 dola, ki pase a 250 konbyen dola. Yon EIN ki pa t konn peye, jodi an la, EIN, fòk ou gen lajan pou ka fè yon EIN. Mwen te di nou sa, se pwofite, pwofite, paske bagay yo gen pou chanje. E yon moun ki gen yon LLC, ki gen yon EIN, l ap konprann kòman se konn valè yo, paske jodi an EIN nan te gratis, li pa gratis ankò. E kounye a la, si w te gen yon EIN nan men w, ou poko te janm deklare l, yo mande fòk w al deklare l. Menm lè w fè ane sa, pwochèn mwa fòk ou deklare l. Sa vle di, gen anpil kontwòl k ap mete, ann nou pwofite antre nan sistèm sa a ki vrèman bon. Pa kanpe, ann nou pwofite antre anndan sistèm nan. Sistèm nan laj, li gran. Wè kote m ye la, pa gen anpil moun ladan l. Pa gen anpil jèn. So, ann nou antre a fòs ladan l. Paske sou chak grenn 100 jèn ayisyen, apèn gen 10 ki gen LLC, EIN, bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? Ann nou bat pou n mete l a 15. Ok? Youn di lòt, pwofite. Wè jodi a la, li 125 dola oubyen yon 100 dola, pi devan li pral nan 500 a 600 dola. Ann pwofite fè yo. Sitou ou menm ki vini, ki sot Ayiti, ki vini nan Biden, pwofite fè yon biznis, fè yon LLC, fè yon EIN, yon biznis an liy, fè l legal. Menm lè n tounen, wè mwen menm ki la, menm lè m tounen, m ap gen biznis Ozetazini. Menm lè m tounen lakay mwen, m ap toujou ka fè lajan Ozetazini. M p ap gen pwoblèm paske m gentan gen tout bagay yo. Pwofite al fè pa w la. N ap wè nan pwochèn videyo. Ok? Pa bliye, achte ti lwil ou pou fè bab ou bèl, cheve, si cheve ou manje, cheve ou pa gen bèl cheve, cheve ou pa vle grandi, Juju se solisyon, gen tchanpou, gen rens, gen lwil, pakèt bagay. Antouka, m ap mete kontak Juju pou nou, e m ap mete website la la pou nou, nou ka tcheke nan website la, n ap wè nan deskripsyon an, epi pou nou kapab achte nan men Juju, kontakte li, n ap jwenn tout enfòmasyon.